Bonjour classe. Jodi a se premye jou lekòl nou, se jou prezantasyon. Tout timoun ap pase devan grenn pa youn pou yo vin fè prezantasyon. Ok, m ap kòmanse ansanm avè w, jenòm tèt alimèt. Avanse. Yo mèt la, pou w konn moun, fò w konn moun, w ap vin rele m tèt alimèt, ou genlè pa respekte yon papa krèy. Mwen men krèy mwen m konnen, m pa vin la pou m aprann non, m vin la pou m vin fè krèy. Ok mèt la, non pa m se Tchoulo, papa krèy, le grand planteur. Ey, ti tèt alimèt, jan w rele a, ou pa sanble yon papa krèy non, ou plis sanble avèk yon chasseur de kabrit. Gade pantalon w chaje flè, ou vin kenbe kabrit oubyen ou vin nan krèy jan w di an? Paske, pa wè w sanble yon moun ki vin lekòl. Gr gr oh shit bomboclaat fire fire bomboclaat inna di place yo mèt la non pa m se men Tchanbrel ankò oh shit ey raple m non m non ou konn sa m di an non pa m se fire bomboclaat inna di place rasta never die well die every die mèt la si w konn sa m di w la yo m pa vin la pou m vin fè tchili tchitchi la non mèt la ou konprann sa m di w la m vin la menn pou m prezante menn nouvo mizik mwen ki pral sòti la èske w konprann sa m di w la mèt la asepte li èske w konprann. Oh oh kote m pran la? Ou menm ki tout moun sa yo, kote rès moun yo? Gade rasta, faya, bomboclat, never die, kwè die, e sèl ou m wè la, kote rès moun yo? E sa m konnen, depi m rap, m resi pran nan pèlen. Kote w vin la? Ou vin nan studio oubyen ou vin lekòl? Fè m konnen non. Oh shit man, èske w konprann sa m di w la? Sa misye ap vin di m la man? On rasta m ye, m se on atis. Wap bay atis la respè l man. Yo, pou m deplase kò m devan w lan tande man. Wap banm eskaladjo la man. Bonjour classe, bonjour cher maître, bonjour cher élève, bonjour cher camarade. Non pa m se Azibe, le père du classe. An kreyòl, nou ka di Azibe, papa klas. Gade kakòn machwè l, gade fèy cheve l, gade moustach li, tankou vye pay dife. Sa w vin fè la? Papa klas? Ou pa t menm bezwen di m sa non. M te gentan wè w se yon papa klas. Ebyen, lòt tèt alimèt la, se papa krèy. Ou menm ou se gran papa krèy. E ou menm, kote inifòm ou? Sa w vin fè la? Sa k sou ou la? Gade yon top sou li, yon vye kolan. Kote w ranmase yo? Ou vin bay cho? Kòm ou tande isi a, se yon lekòl bòdèl, ou vin debòde lekòl. Bonjou mèt sa, inifòm mwen potko fèt, sa fè m mete sa sou mwen mèt sa. Epi sa se pantalon ti kouzin mwen an wi mèt sa. Mèt sa, avan w pa di moun mal, gade bout bwa ki nan je w la avan w veye ti pay ki nan je moun nan tande mèt sa. Ou vini a on vye chemiz tou biyaze, on vye kolan sou ou, kote w jwenn li tou? Fò w respekte moun wi mèt sa. Ok, non pa m se Toto le petit géant ok mèt sa. Bonjour cher maître, non pa m se la belle Queen Nayou, la zuzu du classe. Oh shit mèt la sa vle di koulè tout moun tande epa lè w tande man. Èske e mwen k pou di yo sone ou pa tande yo sone bòs. Yo vrèman lakay mwen non bòs. M gen nouvo mizik mwen pou m al prepare la men misye fucking kenbe m nan fucking lekòl man. Lekòl la pap bay anyen non man. Yo vrèman ale non baz.